M al nan yon pwogram. Yo di DJ a, ou le mizik Djouly. Li pa renmen mizik Djouly. M fè yo dekonekte l wi. Kareman m fè yo dekonekte w. Kòman w fè pa renmen mizik Djouly? Mizik mwen hit, mizik mwen ap mennen. Ou pa gen mizik mwen. M fè yo dekonekte w pou prensip. Ou wè pouvwa m gen? M gen pouvwa mwen menm. Gwo DJ peyi a, Tony Mix, gen mizik mwen, l ap woule mizik mwen. DJ ankò, lòt gwo DJ Kanada, lòt gwo DJ k ap viv Etazini, lòt pil lòt gwo DJ ankò yo gen mizik mwen, y ap woule mizik mwen. DJ ki fè non nan Sendomeng yo la gen mizik mwen, y ap woule mizik. On ti DJ ou fenk ap vini, on ti DJ rabòday ou ye. On ti DJ tèt mawout ou ye, tèt flak, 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 flak. Y ap bay cho an premye nan pwogram. Lè pa gen moun nan pwogram y ap ba w cho. Ou pa woule mizik mwen, ou pa gen mizik mwen. Depi w pa gen mizik mwen, w ap vlèk nan do epi m ap fè w dekonekte w. M pale. M prete yon sèl moun pou m ale. Ou pa gen mizik mwen, m rive nan yon pwogram, yo di DJ woule mizik Djoul. Ou pa gen mizik mwen, m ap vlèk nan do epi m fè w dekonekte w. Epi si w ranse, m fè yon apèl bakòp la, kren, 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 kren. Mande misye si l gen paspò a viza. Tcheke misye, tcheke misye. M fè w al dòmi yon kote pou derespektan. Ou pa ka pa gen mizik atis lan. Atis la pa ka ap mennen ou pa gen mizik li. Yes, ou fin pale. Yes. Kòman ou pa gen mizik mwen an? Kòman ou pa gen mizik mwen an? Derespektan, derespektan. M ap mennen ou pa gen mizik mwen, ou pa respekte yon atis. M ap fè nou respekte sipèsta. Mezanmi gadon Djouly, gadon fanm, gadon fanm, fanm sa bay pwoblèm nan chinmay la timoun. Ebyen la mes amours, m ap toujou ankouraje nou kòm nou sot tande Djouly deja, travay pa nou an fòk nou fè li. Ebyen se pou nou abòne, pataje, resevwa notifikasyon nou yo pou kapab toujou resevwa bon videyo, sitou pou Djouly ki ap fè zen. Djouly se yon manman zen ke li ye. M panse l konnen, m panse li pral gade videyo sa. E Djouly m ap tou mande w fè bak. Fè bak cheri a, fè bak. Ban m yon grenn like, so pataje avèk zanmi w yo. Ebyen la Djouly li menm li toujou ap pwase entènèt la, li menm l ap prije sa mete anba pye li. Se yon fanm vanyan ke li ye. Ebyen se jan nou sot tande l la, Djouly sot pale li menm, li sot di ke kiyès li ye li menm. Deja nou konnen li se yon moun ki ap mennen nan zafè zen. Se sitou zen an te pou wè ke li sòti yon videyo, sòti yon videyo mizik ou di mwen sa, yon mizik li pa ka pa fè hit. Ebyen, yon moun ou pa gen mizik Djouly, kisa w ap fè? Mwen menm pèsonèlman, mwen gen videyo mizik Djouly sou telefòn mwen, mwen gen Djouly sou telefòn mwen, mwen gen Djouly an swa sou telefòn mwen, m ap pale de Djouly an swa sou telefòn mwen. So, bagay ekstraòdinè. Ebyen se la m ap mande nou bay videyo a yon like, ke m pral kite nou la. A la pwochèn nan yon lòt videyo, zanmi m, rete branche ansanm avèk nou ki se Media Zenyèz. N ap toujou pote bon enfòmasyon pou ou, bon zen. N ap toujou branche avèk Djouly k ap pote bon zen. Se m ap poste l sou videyo sa, sou chanèl sa. Poste videyo a sou chanèl la. Nou pa abòne, pataje, kòmante, resevwa notifikasyon pèsonèlman. Pa mete l sou.